pral di non. Nou pa fè bagay ak kapòt ankò. Ok, good. Li pi bon san kapòt la oubyen ak kapòt la? Kòman sa ye? Li pi bon san kapòt la. M te fè 2 zan, 2 zan avèk kapòt. Li pi bon san li. Li pi bon san li. Sèl pwoblèm se, tankou, si règ an reta, nou pè, nou tou lè de soufri ska. So, e si sa ta rive, nan, misye voye anndan, misye oubyen misye ejakile deyò, misye voye anndan oubyen deyò? Deyò. Tout. Lè di misye fè 3 zan l ap voye deyò. Wè, pandan 3 zan, m te eseye planin pandan 2 fwa. M pa t renmen yo. Tankou lè m nan planin, li fè l anndan. Men lè tankou lè m pa nan planin, li fè l deyò. Planin yo pa t al avè m. Kounye a la, m fèk rekòmanse avèk yon lòt. So kounye a, se andedan, andedan. Ok, bon, e paske w di kò w te konn sote, donk si kò w te konn sote, sa vle di te konn gen voye anndan. Non, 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 non. Lè, sa vle di, ban m di w, e pa sèl, e pa tou, yon pakèt moun ki pa konn sa. Gon bagay ki rele pre-ejaculation. Gon ti dlo ki sòti avan e nèg la voye. Sa ka fè w ansent tou. Ok. Nèg la pa menm santi si l voye, sa, ti dlo sa ka fè w ansent tou. So, donk, si règ ou pa vini epi w te fè sèks san kapòt, san planin, fò kè w sote, ou soufri ska. Gon yon jou, règ mwen te fè 5 jou l pa t vini, li se mò ki te dyare. Ok. E si w te ansent kounye a, sa w ap fè? Si w te ansent kounye a, sa w ap fè? Non, m just, you know, m just kenbe l. Menm si m pa prè, bagay sa tankou lè l fèt ou oblije prè. Ok. Just fè l. Ok, ki, Mwen m pa pral chèche l, m pa pral chèche fè l. Ou pa pral, ok. Kote manman w, kote papa w, frè, sè? M gen enpe frè m Ayiti, enpe, mwen m gen 2 frè Ayiti, yon frè isi. M gen 2 sè Ayiti, 4 sè isi. Ok. Manman m Ayiti, papa m isi. Ok, good. Donk, ki bò w te lekòl? Ki sa w, pandan w lòt Ayiti, ki bò w te lekòl? Premye lekòl m te, e yon ti lekòl. Byen wè Djobidou, timoun. Men fon ti bak, get back. Ok. Ok, fon ti vire. Vire ki bò? Kounye a, bay do, bay do, bay do. Ok. Kounye a vire ankò. Ok. Perfect. E laviwonndede m ap fè jodi a? Sa w di cheri? No, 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 it's okay, it's okay. It's good. Ok. Se laviwonndede. Non, e pa laviwonndede. Ok, so, m te sèlman vle pou e timoun yo ki ansanm avè m lan anba live lan pou yo te gon ide de e kiyès ki e Djoubidou e nou sot wè l e kanpe la. Ok, fine. Kounye a nou demare. Ok. Ki premye ti bo w? Premye ti bo w? Premye ti bo w fè? Wow, that was a long time. Kòman ki premye ti bo m? Donk, ou pa sonje ak kiyès? Yeah, yeah. Non, m sonje ak kiyès. Ou pa ka bliye bagay sa. Ok. Kòman sa te ye? Ki laj ou te genyen? 14 an, 13, 14. Ok. E premye bagay ou, premye ti bagay ou fè? Like, 16, 16 an. 16 an, premye ti bagay ou fè. Ok. Yeah, 16 oubyen 17. Moun sa make w? Koze misye ap koze koze. Nah. Ok, premye gran amou, premye gwo gwo amou.